Bonjou bonswa a ou menm kap gade videyo sa. Deja mwen di w byenvini sou Haiti Pro Evolution. Jodi a videyo mwen pote pou ou a ap pèmèt ou fè ou di mwens rann telefòn ou an vin pi rapid. Sa vle di kisa? Ok. Ou konn antre nan yon aplikasyon depi 6 è edmi, li 7 è, aplikasyon sa poko janm ka ouvè. Ebyen, se pa espas, se pa kesyon de 4 jiga, 16 jiga despas k ap ba w pwoblèm. Ni se pa telefòn nan pou jete. Sa k ap ba w pwoblèm nan, li rele mémoire de RAM. RAM nan se kisa? Se yon bagay ki fè telefòn nan oubyen ki rann telefòn nan rapid. C'est tout. Ok. Mwen envite w gade videyo sa de kòmansman jiska lafen pou w ka wè kòman pou fè telefòn ou vin pi rapid. Ok, w ap antre nan paramèt telefòn ou an. Ou pral chèche aplikasyon ou di mwens gestionnaire des applications. Ok, nou rive, ok, men gestionnaire des applications, w ap antre ladan. Ok, w ap wè aplikasyon, w ap wè télécharger, carte SD, e en cours, exécution, ok. An premye tan, w ap kòmanse vide kach tout aplikasyon ki telechaje yo. W ap vide kach yo, w ap wè gen ki te ka 1.MB, lè w bay li, li pase a 0 0. Ok, w ap fè sa pou tout aplikasyon ke w gen nan telechaje yo. Ok, la nou rive nan egzekisyon. W ap wè sistèm mwen, w ap wè aplikasyon, w ap wè RAM mwen. Ok, se la ke tout aplikasyon ke m te konn ap sèvi depi lè m te gen telefòn nan, depi m pa t fèmen yo la, yo toujou an mach. Se la pou m kanpe yo. Tankou m ap antre nan youn, epi m ap peze arè oubyen fen. M ap peze arete. Men si m peze arete, l ap tou kanpe tout bagay. Ok, sa se Smart Manager. Se yon aplikasyon k ap pèmèt ou gen kontwòl RAM telefòn ou, tout bagay etc. Ok, la mwen gen 65 pousan de RAM ki itilize. Ok, la mwen pral kanpe tout aplikasyon ki te ap fonksyone ou di mwens ki te ouvè. M ap peze fen pou jiskaske m fin a tout e w ap remake ke espas m t ap itilize a, l ap desann. 58, ok. 57, nou te remake ke lè n te antre l ta 65. Tank w ap peze fen, se aplikasyon yo w ap fèmen, epi espas la ap vin ogmante. La a mwen seleksyone tout on sèl kou. Ok, yo di m tout bagay fin fèt. Espas mwen plen a 51%. Ok, kounya la 50%. Sa vle di mwen gen 50% ki itilize, 50% ki pa itilize. Mèsi dèske w te gade videyo a de kòmansman jiska nan finisman. Ebyen, mwen envite w al abòne ak chanèl YouTube la. Peze ti klòch la pou resevwa tout nouvèl videyo nou yo. Pataje videyo nou yo ak zanmi w yo sou rezo sosyo ke w ap itilize yo. An gwo, se te sa mwen te pote pou ou. Babay, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.